Lè yon blan ap pale m de manje biyo, m di de kisa w ap pale m? Se konsa nou leve. Paske bannann nou konn manje, se nan jaden nou pran. Se koupe kole. Donk, afè, lè yon blan ap pale m de manje biyo, jodi a m pa konn de kisa l ap pale paske se konsa mwen m leve. Donk, chè de poul, epi se te kilti ke, menm si manman w fè tout semèn nan li pa gen kòb pou l ba w manje, dimanch w ap manje poul. Dimanch l ap tiye poul kanmenm. W ap manje poul, l ap gen ti salad ladan l, l ap gen bèt wouj ladan l. Menm si se pou sèlman dimanch. Donk, m kòmanse l konsa, chè de poul. Apre chè de poul, pou m rete avèk angajman m, fè yon tèks ki rele Leta fas a Ayiti. M poko vle w antre la. Nou poko antre la. M poko vle w antre la. M dakò. Paske m gen anpil detay pou n al manyen nan sa. Ok. Piske pwosesis albòm nan kòmanse, men apati de kèl moman ou pral deside se tit sa pou bay albòm nan, Jibilan, yon pawòl. M rele Loudana, m rele Jean Hugues, m di yo, fò n gen tit pou albòm nan. An pasan, se Mana ki te jwenn tit Biksyonè a an 2019. Se Mana ki te di, Bik, m jwenn yon bagay. M di, sa l ye? Albòm ou pral fè a, degaje w, men se Biksyonè pou l rele. Sa se Mana ki te jwenn. Donk, ane sa m rele yo ankò, m di yo, nou wè non, m pa konnen, fò n fè albòm. Donk, nou te gen plizyè pwopozisyon, Hugues bay pa l, Mana bay pa l. Epi yon swa, m kouche, albòm nan ap rele Jibilan yon pawoli. Poukisa jibilan? M vle ba moun enpresyon ke Big fè jibile l. A e dènye albòm Big. Paske fò m di w, chak albòm soti, moun yo di m pa ka fè ankò. Chak albòm soti, Ayisyen toujou di, a, m pa kwè gen pawòl ankò. Se toujou konsa depi m soti yon albòm. Donk, yo pa kwè gen pawòl ankò. Di bon m jwe avè yo. Premye albòm nan, Jibilan, yon pawòl. M vin fè jibilan, m vin fè jibile m. Se tankou yon nèg ki vin fè jibile l. Men trik la se ke, se pa jibile l ye. Se yon ji m fè, m pran tèks mwen, m pran 25 an m blende l. Se yon ji de yon bilan. Se bilan m sou 25 an ke m blende m fè yon ji. Avè l. Donk jibilan. Men ki kote m ye? Jibilan, vwala. Jibilan se ke sou 25 an m, men tout sa k regle. Men kote m soti, se pou sa gen anpil remèsiman, gen anpil rekonesans nan albòm sa. Gen anpil non k ap site. Gen de non mwen site nan albòm sa, m gen enpresyon menm moun sa bliye si l te fè yon aparisyon. Gen de moun, pa egzanp, lè w pran Paul Henri Atis. Paul Henri Atis, bon, li p ap bliye, men, e Tonbe, Tonbe m di a, se yon basis ke m te gen. Misye gen istwa ke m pa ka rakonte la, se de bagay entèn djaz la. Men Tonbe m gen enpresyon Tonbe, si l ap tande, li di, o, pa BSI sonje m te basis li. Donk, w ap wè Tikè Magazin, m mansyone Tikè Magazin. Paske alepòk, lè ou te gen yon rekonesans Tikè Magazin, li te vle di yon bagay. Li te vle di anpil bagay.